Moun yo, se pa fòt mwen non. Se pa fòt mwen non, nou pale anpil. Nou fè anpil plenyen. Men se pa fòt mwen moun yo. Ou konnen, m konnen m te pati. M te pati. Sa k fè yo voye m vini la? Paspò m fini. Paspò m avèk viza m fini, yo voye m vini. Men m pa t al lwen non moun yo. M pa t kwè al lwen non. Se Lestè m t ale. M t al Lestè. M t al Lestè men m tande nou plenyen anpil wi. Paske nou pa wè m nan istwa. Se pa fòt mwen. Men kounye a m vini la, m wè tout bagay yo kanpe. M ap redi nou konsa. Malè avèti pa tire kokobe. Ti paswa ap vini pi detaye. Paske moun ki fè kè, kenbe kè. Sa k gen fo dan, mete fo dan yo la. Ti paswa pral pote menm plezi a pou nou. Chanèl Don King Haiti seksyon 9 la. M avèti nou sa wi. Malè avèti pa tire kokobe. Paske mwen menm, nou konnen lè ti paswa di l ap fè yon bagay, se sa l fè. M p ap kouri, m p ap kouri pou m al isi. Apre sa pou m tounen, pou m pa wè nou vin branche chanèl la non. Si yon moun ou pa fè sa, m ap rele Miskaden pou nou. M ap rele Miskaden pou nou wi. M konnen nou pral di, apre sa nou pral di nou pa bandi. M konnen Miskaden li menm li pa nan rens avè nou. Li pa konn afè ou pa bandi, ou bandi. Paske tout sa ki pase nan po pa l la, pou lanmò. Ah, an nou pa di sa la. Vwazin nan t ap kite yon rès manje pou mwen wi. Mezanmi, moun yo, ey, ou pa bezwen rete gade non. Ret branche paske w ap jwenn ti paswa.